Hello, bonjou, bonswa tout moun, mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an, Lovely Child of God, pou yon lòt new video ke m pote pou nou, e sa fè lontan ke m pa pase nan kay la, ebyen m di nou mèsi pou chak grenn nan nou ki gen pasyans avèk chanèl la, malgre nou pa poste, men nou toujou rete branche, e nou toujou kite yon kòmantè, nou toujou like, e toujou ap ekri m panse avèk mwen, mwen pran ti tan sa pou m di nou mèsi, mèsi anpil. Paske san ou menm pa gen Lovely Child of God, e ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, si se ti videyo sa fè w tonbe, m ap mande w pa bliye pou pa peze ti bouton klòch la ki vle di ou abòne, ou va jwenn notification a chak fwa m poste yon bèl ti videyo pou nou. E ou menm ki fè pami zanmi Lovely Child of God, pa bliye kontinye pataje chanèl la, kontinye pataje ak yon zanmi, yon fanmi, fè yo vini nan chanèl Lovely Child of God e konsa nou pap regrèt. Ebyen chanèl la se pou nou li ye e konsa nou deja konnen ke kòman chanèl la ye, li baze sou bèl danse, bèl videyo manje, bèl videyo, tout sa nou toujou pote yon bèl ti bagay pou make sure ou satisfè. E m espere a chak ti videyo m poste pou nou menm e nou toujou renmen yo. Ebyen ti videyo sa ke sa m pote pou nou, m vle di ke m tap panse avèk nou pandan ke nou nan mwa novanm sa, ke se avan dènye mwa sa ki se novanm e nou rete yon sèl mwa pou ane a fini, pou nou antre nan lòt nouvèl ane ki se 2022. Mwen vle swete nou chak grenn nan nou k ap gade ti videyo sa, ki deja pèdi yon fanmi, maybe ki pase pa kowona, ki pase kèlkeswa maladi, mwen voye yon kòdoleyans pou fanmi e ou menm tou ki ap andire yon pwoblèm jiskaske pou ane a kòmanse e ane a prèske fini, ou poko janm jwenn rezilta, ou pou pwoblèm nan poko janm rezoud. E mwen vle di w konsa frè m ak sè m, rete fèm, pa dekouraje, yon jou sezon lan gen pou ranje, yon jou fènwa ke w ladan l lan, li va fè klè yon jou, yon jou limyè pa w la gen pou l briye, yon jou zetwal pa w la gen pou l klere. Tout kote w pase e konsa ou va kanpe, ou va temwanye grandè Bondye, ou va bay Bondye glwa ke li menm sèl merite. Pa bliye Bondye nou an se yon Bondye ki jalou, Bondye nou an pa renmen melanje, se yon Bondye ki inik e li menm sèl ke nou dwe adore. E konsa lè l delivre nou, li fè tout moun sezi, li fè ènmi nou yo ki te panse nou t ap mouri nan kowona, ki te panse ou pa t ka pase tès la, ki te panse fanmi w t ap separe, men o non de Jezi de Nazarèt Bondye, jiskisi Letènèl ap sekouri nou, jiskisi Ebenezè, Ebenezè, le prezans Bondye nan mitan nou, anyen pa ka rive. E ou menm ki ap gade videyo sa, m pa konn nan ki pwoblèm ou ye, mwen vle di w konsa, tande byen, pa dekouraje, yon jou ou va temwanye grandè Bondye, ou va di c'est Letènèl qui est Dieu, ou va di se Bondye m nan Bondye, e ou va di sèlman Bondye sèl ki te ka fè sa. Ebyen sa pou fè ki se rete fèm avèk lafwa, w ap rive kote w vle rive a, e kisa k ap toumante w? Kisa w fè w ap twouble konsa? Pa twouble. Menm jan an Pyè, li t ap neye nan dlo a, nan lanmè a, li te lonje men l, li te rele Jezi, e Jezi te sove l. M pa konn nan ki pwoblèm ou ye, ke w vle neye, ou vle dekouraje, ou vle pèdi fòs. Mwen vle di w konsa, ou gen yon non ki gen pwisans, depi w rele l, ki se Jezi de Nazarèt. Lè w rele non sa, li p ap kite w peri, li p ap kite w febli, li p ap kite w mouri, e li p ap kite w dekouraje, paske gen pwisans nan non nonm sa, gen pwisans nan non Jezi, gen delivrans nan non Jezi, gen deblokaj nan non, maybe, nenpòt sa ou fè sou non w. Pèsekisyon agoch adwat dèyè w, nan fanmi w, nan mond envizib kote yo site non w, mwen deklare w o non de Jezi ke maladi enkirab, ane sa p ap fini pou w pa delivre, ane sa p ap fini ou menm k ap chèche yon bagay nan men Bondye, ou menm ki ap priye lontan, e m deklare o non de Jezi, sezon sa se sezon pa w la, ane sa ou va delivre, paske Bondye pa janm anreta, pa di ane a prèske fini, ou poko delivre, non, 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 pa di sa, paske Bondye gen yon plan pou ou menm. Ebyen, si w te renmen ti videyo sa, m te pote yon ti kout videyo ke m di m ap panse avèk nou, paske m pa pase sou chanèl la lontan, e nou konnen kòman pwoblèm yo ye, lè w gen 3 timoun w ap jere, kòman w konnen li pa fasil. Ebyen, pa panse m bliye nou. M toujou panse avèk nou e m toujou kenbe nou lapriyè. Ebyen, se sister nou, zanmi nou, Lovely Child of God, ki te pote bèl ti videyo sa pou nou. Si w renmen videyo sa, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, pa bliye kite yon like, kòmante, di sister nou Lovely mèsi pou pawòl la, paske pawòl sa yo ban m fòs. E pataje ak yon fanmi, yon zanmi. Envite yo vini nan chanèl la, e konsa yo p ap regrèt. E konsa nou va kontinye travay la ansanm. Ebyen, se sister nou Lovely Child of God ki t ap pote bèl ti videyo sa pou nou. E konsa nou va rewè ankò nan lòt ti pi bèl ti videyo ke m va pote pou nou. Ebyen nou, babay.